Yo manje mari Win Christoo a nan men Win Christoo. E sanble gon nèg ki bay ti kolonn yon move pwent li fè ti kolonn kòmanse ap depale rapapè pa pale pa pale pa data pa pale. Koze Florence L Loutche, Florence kriye tankou ti bebe nan live lan. E n pral konn pou ki rezon Fatima ak Felicia Ross pat aksepte kite Florence nan videyo a. Ta sanble Gaspard se pa sèlman chyen l vann, Gaspard se yon gwo mal chyen, nou pral konn wè, nou pral wè kot Gaspard pral jape talè. John's Collection lage gen anpil nèg ki kòmanse nan kouri, ki kòmanse ap depale, k ap pale tatatata platatatata tankou Tony Mix. Ta sanble koup la te nan masisi ak chèf Mercedes paske yo di chèf Mercedes se yon mal gason l ye. Kolangyèt. Se bagay ki di pou wè yon bèl timoun tankou Win Christoo epi k pa dous. Lòt fanm nan pran l paske li genlè pi dous, Tati Mendel deklare sou Mendel TV, nèg e fanm sa tèlman dous, yo rele l siwo dòja epi Win Christoo li menm k ap sal bote pou granmesi bèl sexy menm tande anmè pase l s on Gatorade, se aso silori a Win Christoo ye. Ti Kolòn ta fè deklarasyon ke li menm lè l te manadjè Master Brain, Brain Brain, men Brain, men Brain, e lè l nan chanm avèk Master Brain, Master Brain pa di men Brain, men Brain, Master Brain di men gigit, men gigit, men gigit. E Ti Kolòn tèlman gon maladi pale, ta sanble gon nèg ki bay Ti Kolòn yon move pwent li fè l ap depale, Ti Kolòn menm arive site non, oh, jan ki bèl ti gason mesye, ou ba ki la ki nan bagay sa. E Ti Kolòn ta fè konprann li te konn peye lekòl pou Baky, gason ap peye lekòl pou gason, gwo move nouvèl. E li menm avèk Fantom genlè gon gwo bif la, gen pale anpil, e jan l di l pa vle pale. E an verite si se ta ta vre tonton Fantom, papa rap la ta nan bagay sa tou, ou mèt kwè m pa gon di gason ankò sou latè, m ap evite tout moun. Ay, ay, ay! Pa gon gason k ap pale de pati fanm. Pa gon gason k ap pale pati fanm mal. Demen si Dye ve, menm Gaspard lè l fin kouche nou tout ranje kò nou l pral pale pati pa nou an mal tou. Blondine genlè pa gen chans ditou medam mesye, ta sanble ex D-Perfect gon ex ki di Blondine ranje kò w depi w pa ranje kò w m ap repran nèg la nan men w ala tenten mesye bagay ki yo de lè w ap mache pran timoun. Koze Florence medam mesye, Florence mèkredi a te nan live de tout et de rien kote l te plede kriye, li te kriye pou plizyè rezon, li te kriye ta sanble ke mari l la, nou vle de Marlon, ebyen Marlon gen yon lòt pitit, e sa n pa t konnen Florence deklare nan laprès, li di rezon k te fè l kriye a se pa paske Marlon gen timoun nan sèlman, se paske lè Marlon t ap met timoun nan, Marlon te fè videyo, e lè l ap gade ki valè kout pwent Marlon te bay dam nan, e se sa k fè chak jou l panse ak sa dlo koule nan zye l. Woy, m pa t tande sa. E ou p ap ba w manti, w ap gad timoun nan pi bèl ke pa Florence yo, paske timoun sa li fèt nan lanmou, li fèt nan yon sèks orijinal, li fèt nan yon sèks konpitè. Men timoun nan te gen anpil limyè sou li, te gen kamera sou moun yo lè Marlon t ap voye gigit. Mwen sa w di an wi. E sanble Konpa genlè te nan masisi ak chèf Mercedes, paske gen anpil moun ki deklare chèf Mercedes se yon mal gason. Chèf Mercedes si reyèlman w pa gason, De Plug avèk Grèg ap mande w pou moute nan live lan, pou vin rete toutouni pou yo gade èske w gen sa Bondye bay la, si e pa gason e vre. Ayayayayayayayay! M mele. Men lè sa m pap la sèlman m ap fèmen zye m pou m pa gade. Move nouvèl mesye pou n fèmen nouvèl la. Youn nan moun ki toujou avèk nou, nou vle pale de Gregory, Gregory de Greg. Gen yon fanm ki rele l ki di l li ansent. Depi lè fanm nan deklare Greg ke l ansent, Greg pa manje, l pa dòmi, Greg gen tout malèz fanm konn gen. Greg ap plede vomi, Greg ap krache. E kounye a Greg rive yon kote lè l ap dòmi kòmsi l pa mande leve. Men chak lè l sote, kè l sote, l panse avèk kòman l pral deklare bagay sa a. Gen gwo kè sote. Pa mande m kiyès ki ansent, pa mande m kòman m fè. Se sof ke se Greg ki te rakonte m, brother, gen kèlke jou la, m pa ka dòmi paske gon moun ki rele m ki di m li ansent. E Greg toujou di l sèv a kapòt. Kòman fanm nan fè ansent? Se t on plezi. Pa enfòmasyon sa, se te WhatsApp ki ban mwen l, ki fè m te deklare l, ki te fè m te pale pou li. Greg, mwen renmen nou anpil. Bonjou, bonswa tout moun.